Mwen gen zanmi sa, Frandou Love, ki fè konnen ke nan yon kòmantè, pou relasyon l konnen Brezil fout kraze. Sa vle di se nan yon videyo JJM te poste, mwen poze moun kesyon ki peyi k kraze relasyon deja. Ban m di nou yon bagay. Ayisyen parèy mwen yo k ap tande m la jounen jodi a, peyi pa kraze relasyon nou, oke. E pa yon peyi ki pral kraze relasyon. Peyi a pa gen anyen a wè. Menm jan Ayiti wè nan sitiyasyon li a, e pa Ayiti, e pa peyi a rele Ayiti, men se pèp ki ladan l lan. E pou nou di ke laplipa nou menm Ayisyen, nou pa gen sa k rele lanmou 100% vrèman vre. Mwen si nou konprann, e sitou pou medam ayisyèn yo. Paske se nòmal w ap wè nenpòt peyi n ale la, nou mèt te an koup lè nou te Ayiti oubyen lòt kote, koup nou t ap byen mache. Kan nou pile tè peyi blan, relasyon an kraze paske gen anpil nan nou, nou egoyis, ou konprann, nou sèlman panse de nou menm vrèman vre, nou pa renmen a 100% vrèman vre. Moun, ou konprann non? Ou kwè majorite relasyon nasyon ayisyen parèy mwen, moun nan te sot Ayiti, li rive Chili, relasyon an kraze, oubyen li te Brezil, li rive Etazini, relasyon an kraze. Kounye a, a chak peyi sa nou chanje sistèm, nou chanje a tou moman. Moun, ou konprann non? Ayisyen chanje a nenpòt ki lè a la. Ali m pa vle nou rete la chita radote sou entènèt la tèl peyi kraze relasyon nou e pa peyi ki kraze relasyon nou nou menm ki pat gon relasyon ki te soude nou gon relasyon ki baze sou manti yon relasyon ki fonde sou manti moun sou konprann non relasyon se 2 mafya ki tap fonksyone paske fòk nou kapab wè jounen jodi a majorite 80% nasyon ayisyen parèy mwen yo, yo pa renmen pou lanmou vrèman vre, nou renmen pou enterè, pou biznis. Nou pa ka ap lage chay sou peyi, tèl peyi kraze biznis nou. Nou pa renmen pou lanmou paske nou gon santiman pou moun nan vrèman vre. Nou renmen moun nan, e nou gen nan nou, nou renmen e pou stil, paske nèg la se kisa sa, paske l se bo gason, oubyen paske l gen lajan. Nenpòt fason an, nou renmen se pou enterè nou renmen yon moun jounen jodi a la, nou menm nasyon ayisyen an. Si e pa pou lajan, se pou bote, se pou jènjan, se pou flannè. Men w konprann nan, se pou enterè. Sa vle di nou pa renmen pou sa k rele santiman vrèman vre, se yon lanmou nou gen pou moun. Paske lè ou renmen avèk yon moun, se lanmou k genyen vre, se yon relasyon ki fonde, se lanmou k fonde l, anyen pa ka kraze l. Chita la radote sou entènèt la la tout jounen la, wi tèl peyi kraze. Kòman menm jan Frandoudou la, pou relasyon l konnen Brezil kraze. Hein? Nou fè jèn fi a la, gen fi a la li panse nan peyi blan, bagay pa fasil, moun nan panse menm jan w wè lè l te Ayiti, menm lè gason an te pran l nan atagaz, li pa kache yon pake bwapen, li pa kache anyen, gason an de A a Z. Malgre sa l pa respekte gason an, men fanm sa l ta vle lè l nan peyi blan, l ap travay, gason ap travay, se lajan gason k pou fè tout. E nòmal pou relasyon an pa dire. Moun si w konprann non? Paske m ban nou garanti n ap wè tout lòt nasyon yo, w ap wè japonè a, chinwa, nenpòt lòt nasyon soti nan peyi l a madanm li, l vin Brezil l al nenpòt kote, relasyon an toujou rete menm jan yo te soti nan peyi a, e sèl nou menm ayisyen. Paske sa k rele egoyis la anndan nou, li mèt li fi a, li mèt gason, moun si w konprann non. Nou egoyis, nou pa gen yon lanmou 100% vrèman vre. Sispann ranse sou entènèt la, avè bagay tèl peyi kraze relasyon nou. Rantre nan konsyans, nou pa t gen yon bon relasyon vrèman vre. Anpil nan nou, nou pa chwazi nimewo pye nou, jèn gason, moun si w konprann non. Nèg la gen dwa papa pitit, Li gen 3 4 pitit li di w l pap pran fanm ki gen pitit. Fanm nan chaje pitit li di w l pap pran nèg ki gen pitit. Se nòmal pou relasyon yo pa dire bann enbesil. Sispann radote nan zòrèy moun tande.